An nou di konsa, nou pa dakò? Ah, nou pa dakò. Nou pa dakò, non? Ah, prezidan an, li te anpeche, nou konnen chak pòs yo, yo avèk de moun. Prezidan an li menm, antanke li menm li se prezidan, mwen m se vis prezidan. E maten an si nou wè kepi m konsa, m ap vire l konsa. Sa e pou prezidan an, sa a se pou mwen. Nou dakò avè m? O, mèsi anpil. Kounye a m ap pase nou avèk minis gwoup la, li menm li kapab salye nou. Mwen di bonjou, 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 bonjou a tout moun. M pa tande, m pa tande, m pa tande, m pa tande. Konnen gen diri, tout fèy bwa, tout byen fre. Ban m yon bèl aplodisman. Bonjou, bonjou a tout moun. Klap, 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 klap. Maten an la, mwen reprezante, mwen se Jean Alcène. E pitit ti tab bonbon nan fwon Janèt. Mwen reprezante de moun e mwen se Rozias pou Steven Tanbyen. E mwen reprezante pou de moun. Ebyen, maten an mwen santi, mwen pa konn si jan m kontan, si se konsa nou kontan, m wè nou pa kontan, paske tout moun fache, pa ban m ti souri menm, m pa konprann. Men mwen kontan, paske m lakay mwen, m ap pran plezi m, m ap layite m nan kay e manman Penba, gwoup Union des Jeunes pour l'Avancement de Fond Jeannette. Ebyen, e mwen swete ke ane pwochèn, si Dye ve, sa nou wè a se p ap sa. Bagay yo, nou espere nan non Bondye, bagay yo ap gen yon ti chanjman kanmenm. Jean Alcène salye tout moun an jeneral. E pou Estiven, pou Ozias Estiven osi ki vin apre mwen menm, ki pa kapab prezan, men mwen la. Ok? Avèk nou animatè. Si nou kontan, m ap vle di avè nou ti bravo pou mwen. Ti bravo, ti bravo, ti bravo. E mwen salye nou trè fò. Jodi a se yon plezi pou mwen pou m kapab patisipe ansanm avè nou jodi a nan fèt sa. Se yon plezi pou mwen. E mwen salye tout moun ki soti byen lwen e tout moun Fon Janèt, tout granmoun, mwen salye nou trè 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 fò, yon anbrase pou chak moun. Epi se mwen se Noël Berthony ki jwe wòl animatè gwoup Union des Jeunes pour l'Avancement de Fond Jeannette. Bonjou gwoup Inyon. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Non pa m se Joseph Jetta ki reyini la a maten ansanm avèk nou pou nou vin fete nan Fon Janèt malgre estaf, tout estaf komite a pa ka reyini men nou menm nou fè efò pou nou kapab prezante la a maten an e sa pou nou ta fè nou pa ka fè l malgre maladi ap ba nou pwoblèm men Bondye fè nou menm nou pa mouri nou la nou espere ane kap vini si Bondye vle fèt la ap pi bon lap pi djanm e nou kapab gwo sa avèk tout moun e nou salye tout moun nan Fonjanèt mwen se pitit Fonjanèt mwen fèt Fonjanèt malgre mwen pa viv Fonjanèt men mwen espere yon jou mwen kapab vin abite ansanm avèk nou se sa mwen gen pou m te di nou maten an gras Bondye beni nou tout. Moun, mwen se Joseph Calix, mwen reprezante 2 moun, mwen reprezante tèt mwen antanke dezyèm vokal e m reprezante Mesye Raymond Amadis. Mèsi. Bonjou, bonjou, bonjou. E nou salye tout moun jodi a. E mwen panse ke tout moun konn ki wòl mwen jwe nan gwoup la. Anpil moun konn ki wòl mwen jwe paske mwen kwè mwen popilè anpil, pa vre? Èske m popilè vre? Non. M pa popilè? Non. Aben non pa m se Laurent Dieudonné, premyè delege gwoup Union des Jeunes pour l'Avancement de Fond Jeannette. Mwen salye nou e mwen renmen nou anpil e mwen kontan ansanm avèk nou jodi a yon dezyèm fwa. Yon dezyèm fwa. Jodi a e pa konsa nou t ap vin la. Men jan bagay yo ye a kòman menm jan anpil moun deja di l, mwen panse ke si Bondye ban nou lavi plis, paske nou deja gen lavi, si Bondye ban nou plis lavi, 2022 nou gen pou nou wè nou fleri isi a, ki se Fon Janèt, lakay se lakay manman Penba a. Bonjou la sosyete. Bonjour monsieur. Mwen salye nou e maten sa nan non Bondye ki gen tout pouvwa. E non pa mwen se Chano Jean Louis, ki jwe wòl twazyèm delege nan gwoup Inyon dè Jèn. Mwen kwè ane pase m te ansanm avèk nou, e Bondye ban m opòtinite ankò, mwen tounen la ansanm avèk nou ankò. E se konsa tou l ap pwofite ban m opòtinite ane pwochèn k ap vini pou n toujou la. E m kwè nou rekonèt mwen, mwen se bofi defen Madan Sentemiel. E m la, m ka di m se pitit kay. Moun ki pa rekonèt, nou mèt mande frè Johannes, l ap di nou kiyès. Mwen kwè se la nou rete, ke Bondye beni nou.